M ap di bonswa tout fanatik mwen yo, kòman nou ye? Jodi an nou retounen avèk yon lòt videyo pou Le Petit Goût Caribbean Creole Flavor. Jodi an se dimanch 15 me, nou retounen avèk yon lòt kilti manje nou fè lakay nou, epi ki 100% natirèl toujou. Nou genyen diri kole ansanm avèk pwa wouj, e bò kote l lan nou genyen makawoni ki mikse avèk yon ti vejitab sou li, epi bò kote yo nou genyen salad leti kòm nou fè chak dimanch kòm dabitid. Epi tou dènyèman nou genyen biftek ke yo di steak an anglè. Men yo mezanmi, men Caribbean Creole Flavor an, men 100% natirèl lan, kilti lakay pa nou an Ayiti, men ni mezanmi, fanatik mwen yo. M ap di mèsi dèske nou like videyo an, nou kontinye montre sipò nou, epi pou moun ki nouvo yo ki fèk ap gade videyo yo, silvouplè subscribe sou chèn nan, like page lan, kòmante sou page lan, epi tou pataje l. Ok, share page lan. Mèsi anpil fanatik mwen yo, pase yon bon bon dimanch. Hello to all my fans, how are you all doing today? Now today is another day for Le Petit Goût Caribbean Creole Flavor. Today is Sunday, May 15th. We got more 100% natural foods to bring your way from our culture, Haitian culture. You won't regret it, guys. Now today we have different foods such as yellow rice with red beans shown. And right next to it, we have some macaroni mixed up with mixed vegetables all over it. And right next to those two, we have salad lettuce, which we always make when we are cooking, especially every Sunday. And last but not least, we have some steak, some delicious foods, all of them 100% natural from our culture. Again, nothing too big or too small. More content coming our way. We are dropping every single Sunday. And thank you all for your support. Please like the page, share the page, comment on the page, and also don't forget to subscribe to the channel, especially to the newcomers and the new viewers out there. Thank you very much for watching and listening. Thank you. More Le Petit Goût Caribbean Creole flavor coming your way. Have a wonderful Sunday.